pitit? Se mwen menm k achte l? Se pa mwen menm k achte li. Se paske Lambert ki achte l pou Babou. Li kounye an di pou l ka fè kè ti pitit la kontan pou desanm nan. Ah monchè, m pa kwè non. M pa kwè non, non Lambert eklere ase pou l al pran bagay sa nan store sa. Se ou menm k achte l epi w ap mete kòd kase a sou Lambert. Madanm, e verite m ap pale. Ou chita la wap pale gason mal mal sèlman sou live lan kounye pa valiz wap vann ankò non ala koze papa. Lè w wè gason yo moute tou se fanm yap pale mal sou entènèt la ou pa konn wè yo mwen fòm oh mwen menm fòm pale yo tou fòm pale yo mal tou e vre. Enben cheri gen de lè tou frèm ou konn gon bon nèg nan men w tou ou voye l ale ou panse sak nan men w lan pi bon pase l. Ah Mwen menm pitit, jan w wè m di w la. Apre desanm nan, ou gen dwa pa anvi ankò non. Si Lambert gen kouraj, li pote djab sa a nan kay la. Lòt semèn, se sèkèy la wi l ap antre avèk li. Hey! Ou pa vle kwè m Suzette? M pa t di w sa, m pa di w Lambert se pwen l ap chache pou l manje w, se sa k fè l te mande w maryaj. Apa kounya lap wè mannè byen grand, men l pot on djab nan kay la. Li pot on tonton kanpe la, lè fini l pran pòz se Nowèl kounya pou l di w se pè Nowèl. Tonton Nwèl, e pa vre? Ou di w pa bezwen l ankò, pa vre? Bon, e si w wè on lòt fanm pase men pran l, sa w ap fè? Yon enpav parèy Johnny. Yon enpav parèy Johnny ka pran Johnny. Ki fanm seryez ka pran Johnny? Chéri. Yon nèg kon Johnny yon fanm ta genyen se remiz a sè paran wi. Li pa ka remiz a sè paran. Bon ou di l bay bon sèvis. Oh oh, ou bliye? Bon, talè Stefania. Dep kilè mwa kay ou rive, Way di mèt kay la konsa m gon nèg kap banm bon sèvis m pa bezwen peye. Pa wè reyalite a. Pou nou pa di ti pitit la te konn jwenn kado edo sèl ou menm ou te konn bal kado. Ti pitit la pat konn jwenn moun bal kado. Se sèl ou te konn bal kado. Izi sa Izi te konn fè pou li, Izi pat konn fè anyen pou li. Kidonk si kounye a timoun nan jwenn yon moun ki ka fè kè l kontan mezanmi. Pa detounen m sou chemen mwen, paske m pa rete kwè Lanbe se malfektè. Ki detounen w? Pou m ap ba w verite paske m gen konsyans se zanmi w mwen ye, m nan lari a m wè bagay yo m konn kòman mesye yo fonksyone kounye a w ap di m pa detounen w. Lanbè gen dwa se zye w l ap pete wi. L ap montre w li in love a ti pitit la, l ap achte kado, l ap fè kè ti pitit la kontan pou w ta wè reyalite, reyalite a pa l pot on dyab nan kay la vini. Hee Machè mwen k monte bagay la avèm mwen pa t wè bagay la gen kenn dyab ladann. Si m te ou menm m retire bagay sa tande. Dakò men fò kite rizèz tou. Nan kisa m rizèz la? Oh Bon pou jan w mete kou sou bgy mwen menm pa bezwen lanbè m pa bagay li fò wè ke li pran w lè fini ba w fòchèt. Nan kisa l pran m nan? Lanbè pa janm pran m. Jiska prezan m ap pale avè w la la lanbè pa pran m. M ap fè lanbè peye peye sa l fè a. M ap fè l peye sa l fè a. Non se serye. Oh oh. Ala koze papa. M ap fè l peye sa l fè a. An e sa fè m wè l al mase l al ranmase sizèt l ap fè postè l ap fè grimas avèk sizèt li a. L genlè panse. M te gentan konnen manzè bon bon wi, manzè son user ke l ye. Son opòtinis li ye. M ka konprann nan sans ou kanpe a tou but gon reyalite dèyè. Ou konnen se bagay ki di pou yon moun byen ansanm avèk yon moun pou de bon zanmi epi pou pase pou pran nèg moun nan. Aah. Ou pa ka ou te ka tiye moun nan tou wi. E sak fèm di w Fanfan pa bon yeux l sèch lè map gade l anndan. Menm lè gason pa bon tou, ou konprann mwen gason pa bon men Antre nou ma chère. Menm lè gason an pa bon men pa respè, pa amitye ke ou gen ansanm avèk li an, ou te sipoze respekte sa.